Prezidan mwen se majistra Clergé Wilfrid, enpe patou kote nou pase, nou poko ka jwenn anyen pou n ba moun yo. Kay moun yo kraze, e tout sitèn yo te genyen nan zòn yo kraze, e menm moun ki te travay nan lè wotè yo, tout jaden yo deboule. E kote ke nou genyen, nou te konte 152 moun ki te mouri, nou genyen e anviwon 700 moun ki blese. Aktyèlman, genyen ki t ap vann nan mache Pestel, genyen ki te nan mache Bomon, tout aktivite ke sa moun yo te genyen pèdi. Nou mande Leta santral, dekonsè avèk tout kominote a, pou yo kapab vire je gade komin Pestel, nan ki sitiyasyon ke nou ap viv la. E se pa senpleman èd an dlo prela, men sa k primòdyal pou nou, e katastwòf la ap toujou pase. Nou ta mande ke pou yo ta vini an ijans, pou yo wè sitiyasyon moun yo, pou yo evalye kay moun yo, pou yo bay moun yo de konstriksyon nòmal pou moun yo viv. Lè yon lòt siklòn pase, lè tranbleman de tè pase ankò, pou nou pa ap konte mò jan nou te konte mò ankò. N ap mande Leta santral pou l pèmèt nou jwenn de materyèl pou voye pou nou nan komin Pestel. Pase tout kay ki tonbe yo, nou menm lameri de Pestel nou poko gen opòtinite pou n debleye kay yo. E pou moun tou ki ap travay yo tou, n ap bezwen de materyèl pou n pèmèt moun yo ankouraje yo nan agrikilti. Se tout sa ke nou kapab mande nou. E Leta santral nou mande nou asime de responsablite nou. Trè souvan ke nan radyo enpe patou y ap pale de Gran Sid, men Gran Sid la pa senpleman le depatman Sid ki Okay, men se 3 depatman ki fwape nan Gran Sid la, espesyalman komin Pestel li nan depatman nan la Grandans, li se dezyèm komin nan depatman Grandans. Nou konte 97 mil abitan ke nou genyen, nou pi gwo ni an sipèfisi, ni an popilasyon apre komin de Jeremi. Nou bezwen asistans tout moun e ki kapab ede nou. Nou voye yon gwo kout chapo bay e konpayi La Couronne ke jodi a ki te pase nan katriyèm e ki te pote sipò yo nan afè dlo. Ok mèsi.